Salut tout moun, mèsi paske ankò yn fwa ou pèmèt show sa toujou an vi. Premye news nou genyen pou ou jodi a nan Èske w te janm konnen, pi gwo e pi bèl toune yon atis te fè pou ane 2025 lan se te toune Rosna a. Toune sa te fè plizyè state Ozetazini, Ayiti epi an Frans. Èske w te janm konnen tou ke Rosna se li menm ki te pran pri Atis de l'année nan kategori Gospel nan Haitian Music Award 2025? Èske w te janm konnen ke Gospel One ki se mesye dam k ap òganize Tout le monde chante Julien Janvier se yon santèn atis adoratè ak salmis ki mete tèt yo ansanm pou yo fè yon inyon pou yo pwoteje e ede youn lòt? Èske w te janm konnen gen yon nouvèl asosyasyon ki jwenn jou an Ayiti ki rele Fanm Leve Kanpe, ki genyen nan tèt li Stephy Pierre? Asosyasyon sa a ap pwomote valè fanm e ankouraje fanm yo pou yo pa kite rèv yo dòmi. Y ap gen dezyèm edisyon pou konsè yo ane sa, le 8 mas k ap fèt Le Villate. Èske w te janm konnen ke mizik atis ke legliz plis adore pandan 5 dènye ane sa yo se mizik Delly Benson? Avan se te Lochard Remy. Nou pa konnen sa k ap pase ak koze kretyen paske anpil moun ap plenyen ke koze kretyen kounye a plis pwomote sèvis legliz yo olye li pwomote atis yo. Atis, salmis, adoratè, chantè, rapè evanjelik yo ta santi yo neglije pa koze kretyen ki yon epòk se avèk yo li t ap mache. Antouka, staf koze kretyen an, mwen fè mesaj la pase. Zile se nouvo tit pwochen videyo ke Roswell pral soti. Li poko bay dat soti videyo sa. Charlson Duvernay kounye a la nan studio ap prepare yon albòm ki pral fè anpil bri pou 2026 la. Nou gen dènye Les Aventures Apou ki fenk soti a ki rele Èske w konnen enmi sa ke w ap goumen an? Premye moun ki ekri nou sou WhatsApp nan 3 47 59 57 53 ki bay konbyen vèsè ki genyen nan film sa l ap gen 100 dola ke Le Spot Café ap ba li Cash! Ebyen mezanmi premye ganyan ki genyen 100 dola nan show sa semèn sa c'est notre amie Laura Saint-Fleur kap viv Ayiti se li menm ki plis like, share e gade tout show Apou yo. Yon gwo felisitasyon à notre amie Laura Saint-Fleur. Nou pral gen tou anpil kat ke nap bay pou konsè Julien Janvier a ke Gospel One ap òganize le 25 avril kote yon pakèt atis pral chante Julien Janvier. Ou kapab achte kat ou sou QR code ki parèt sou ekran an kounye a. Èske w te konnen se konsa dezyèm show sa fini pou jodi a? Mèsi paske ou pral like, ou pral share, ou pral kite comment ou. E sitou ou gen yon atis, yon mizik oubyen yon pwomosyon ou ta vle fè pase nan show sa, just rele nou nan 3 47 59 57 53, se ap yon plezi pou nou pou nou kapab travay avè w. Non pa m se Apou. Gen sware ki pa fèt pou pèdi, yo fèt pou viv. Samdi 25 avril 2026, Gospel One ap prezante nou Tout le monde chante Julien Janvier! Pwogram sa ap kòmanse a 6 è PM pou 9 è 30 PM nan Downtown Event Center, Fort Lauderdale, Florida. Prese vit pran tikè w sou QR code w ap jwenn sou postè a oubyen nan pwomosyon sa a, oubyen ale sou www.gospelone.org. Pou tout kòmand briyèl, hot sauce, house sauce, vinèg sòs, chiktay pou lanbi, griyo, mori ak aran, rele nou kounya nan 9 54 504 12 72. Briyèl, se chalè ak gou fyète Ayiti! Mwen leve vwa m pou m soutni Jean Marie Papin Fondation, yon fondasyon k ap chanje lavi jèn yo atravè fòmasyon nan sinema, pwodiksyon ak reyalizasyon. Rele kounya nan 347 549 57 53 ousinon ou kapab voye Cash App nan Evanjelisation Film ou Jean Marie Papin. Ansanm, n ap bati yon demen miyò. Èske n te janm konnen si w gen yon albòm ou vle mete deyò, ou bezwen yon moun pou jere distribisyon w sou tout platfòm yo, rele kounye a nan nimewo sa a, Kasodji, 3 47 472 26 92.